Loriston, ou se nèg Nòdwès, w ap viv Nòdwès. E ou gon pakou kanmenm anndan vil la ki enteresan. E ou se yon ansyen kandida a la députation. Ouais, e pou la 2015, e kon lè yon nèg pa eli, yo di w kandida malheureux. Ouais. Mais comme je suis toujours heureux. Heureux, oui. Bon, tu peux pas être malheureux. Ah ouais. Kòman w kite Pòdepè? Kòman Pòdepè ye jodi a? Si n ap pale de Pòdepè, kijan Pòdepè ye? Monchè, si n ap pale de Pòdepè, n ap di se yon Pòdepè ki nan yon sitiyasyon, m ta kapab di, ekstrèmman kritik. Ok, paske depi kèlke zane, vil Pòdepè pa gouvène ditou. Donk, gen gwo pwoblèm o nivo mèri a pou antreteni vil la. Epi pa gen lidèchip sou Pòdepè pou pran de desizyon pou pèmèt ke Pòdepezyen yo viv avèk fyète dantan. Donk, m panse se yon vil ki merite pou gon nouvo lidèchip ki limen sou li e pou nou retire l nan sa l ye jodi a. Men, mis à part de ça, akote, m ta kapab di w anviwònmantal, e men Pòdepè tou gen anpil lòt pwoblèm jodi a e ki ap afekte li sou plan ensekirite, pa egzanp, ki genyen nan peyi a. Donk, echanj komèsyal yo avèk la capitale de Port-au-Prince yo pa fèt e koneksyon yo pa fèt, ki fè ke Pòdepè nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. E se sa k fè, pa antisipasyon, m gen yon seri de pwojè ke m ap inisye avèk les Bahamas, Sinagua, paske kite Pòdepè, yon vil kotyè, depann de Port-au-Prince, alòske ou kapab fè de echanj komèsyal atravè le commerce maritime ki kapab pèmèt ke Pòdepè dezanklave kote l ye la. Ou pa ka gen la Florid. Men se sa l te ye lontan. Ah, bien sûr, se sa l te ye. E granparan m yo, se sa m vin jwenn y ap fè. Donk, e tout sa, e m kapab di w ke Pòdepè pa an trè bòn sante kote n ap pale la. Nou sòm nan sitiyasyon peyi a ki fin deteryore, men aprè lanmò prezidan Jovenel, ou gen lenpresyon se yon gwo lòt kout masye Pòdepè pran. Èske n ka di lanmò prezidan Jovenel retire espwa moun Pòdepè, yo tonbe nan dezespwa yo te ye avan, kèlke pwomès ki te fè? Se yon dezespwa pwofon. Wi. Avèk Jovenel, Pòdepè te o sant dè deba. E avènman Jovenel Moïse o pouvwa, li te mete Pòdepè, retounen mete Pòdepè sou kat politik peyi a. Gen diferans lè w di ou sou kat politik peyi a, sa vle di ou nan priyorite Leta oubyen yon gouvèneman, e avèk lè ou jis sou kat jewografik la. Ou ka toujou oubliye epi pa gen anyen k ap fèt e ki konsène. Se vre ke pa gen de bagay ki te gentan fèt sou gouvènman Jovenel Moïse la, e m pa kwè. Lè w di pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen ki fèt ki transfòme Pòdepè. Men Pòdepè o kè dè deba, pa egzanp, kanaval nasyonal vin fèt Pòdepè, li mete yon fokis sou Pòdepè, li mete yon pwojektè sou Pòdepè. Tan byen ke mal, ann gade la rentrée de la ville, frè, wi, wi, boulva la, boulva la. Ou sonje ki mati, ki peripesi, se te tout yon avanti, lè w ap soti nenpòt lòt kote pou rantre nan Pòdepè, Malabou, etsetera. Jodi a, donk, gon efò ki fèt. E natirèlman, te ka gen de twa lòt ki fèt toujou. Menm si nou pa kapab di nou satisfè totalman, sètadi Pòdepè benefisye efektivman don aksyon gouvènemantal ki mete l sou pyedestal li, ki rezoud de pwoblèm. Youn nan pi gwo pwoblèm Pòdepè genyen, se ke se yon vil, depi lapli tonbe pou 3 minit sèlman, li inonde. Donk, basen vèsan yo pa pwoteje. Donk, sa yo se pi gwo pwojè ki dwe fèt sou Pòdepè pou Pòdepè. Lè w ap pale de sa, m panse Pòdepè tèlman gen pwoblèm, Daniel. Mwen, lè m ap gade Pòdepè, e m panse se yon vil ki pou rekonstwi kèlke pa. M panse lòt bò Twa Rivyè, si n ap refè vil la, e non sèlman retrase l, e gade etid ki ka fèt sou tè sa yo pou n gade èske yo ka sipòte konstriksyon. Men refè vil la, men m pa panse gen gran choz nou ka fè nan sa m wè la a. Ya, plizyè zanmi nan Pòdepè di sa. Men m wè l sou de aspè. Nou kapab deplase vil rezidansyèl la. Wè kijan m di l? Vil rezidansyèl la. Batiman administratif yo, oubyen antrepriz yo. Ann di antrepriz yo kite yo anndan vil Pòdepè, epi w al fè ekstansyon vil la aprè Twa Rivyè. Kote moun ap dòmi, bèl apatman, etsetera, ou fè yon vil modèn. Epi, se tankou bò isi a, ou gen downtown, epi, wè, epi nou kite anndan vil la pou sa, men ak sa, fòk toujou gen de pwoblèm anviwònmantal ki rezoud, paske biznis yo pa ka inonde chak fwa lapli tonbe. Donk, ou fè yon restriktirasyon, yon reyamenajman de teritwa la, ok, epi mentnan, tout alivyon k ap desann avèk lapli k ap tonbe, lè lapli ap tonbe, tout mòn yo ap pral ak tè arab la. Donk, nou jere basen vèsan yo. Ou kite vil sa, anndan vil Pòdepè, kote l ye la jodi a, kòm kapital ekonomik la oubyen zòn ekonomik la, epi ekstansyon an fèt apati de Twa Rivyè oubyen vè Obè, e ti fon ou kapab fè ekstansyon vil la la. M panse se t ap yon trè, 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 trè bon pwojè pou Pòdepè. Yon imaj, wi, ou t ap di, wi, men m di w la, li bezwen yon nouvo leadership, yon leadership eklere. E sa k fè m te dakò avèk Don Roro ki di li konvwate nouvèl jenerasyon sa, jenerasyon mwen avè w la, ki se jenerasyon 81. E m kwè ke m di sa chak jou nan emisyon radyo m yo, jenerasyon pa m nan pa gen dwa a erè. Nou pa gen dwa pou n kite pitit nou vin viv sa n ap viv jodi a nan Pòdepè e menm nan peyi a. Sa fè m pwofite de espas sa ki trè prize Guy Wewe pou m di tout jèn anndan peyi a, lespwa se nou. Espwa se nou menm. E espwa la se pa yon bagay ke n ap kwè kòmsi se lafwa. Lè m di espwa se nou, sa vle di nou gen yon gwo responsablite sou do nou pou nou chanje sa. Fòk nou pran lidèchip peyi a an men. E dayè gen de bagay k ap fèt la tou natirèlman k ap kreye espas pou jenès la jodi a. Se yon jèn fò w kenbe tèt ou. Gon yon ekip moun jodi a ki kenbe peyi a nan gòj, ki pa janm fè anyen serye nan peyi a. Tout sa yo te fè se vin miltimilyonè, se jere tèt yo ak fanmi yo. Ah, bien sûr. Donk jodi a, moun sa yo, y ap debleye de la wout. Donk sa pou nou fè jodi a, se jenès, jèn yo. Nou menm, nou jis okipe espas yo, devlope lidèchip, pa al kowonp nou, rete onèt, paske mwen menm, se bagay m panse ke m fè anpil pwomosyon pou li. Jodi a, lè m ap pale, ke se swa nan medya Pòtoprens, ke se swa nan Pòdepè, lè m ap pale, donk pèsòn moun pa ka mete entegrite m, onètete m an dout. E m mande jenès la, se sa k pou sove l. So, lè pa egzanp, ou gen posibilite pou sèvi peyi a a yon nivo a yon lòt, Guy Wewe, ou gen chans, m ap di, bon, men sa m vle di an de tèm pli klè. Nou gen anviwon 12 milyon moun nan peyi a. Epi gen 119 nèg popilasyon an chwazi mete l depite. Alò sou 12 milyon moun, 119, yo ba w chans pou w dirije peyi a. Epi lè w rive, ou voye vant ou. Non, m kwè ke fòk 119 pwochen moun nou pral pran anndan peyi a kòm depite e 30 moun nou pral pran kòm senatè, fòk se moun ki renmen peyi tout bon. Men, moun pa renmen peyi yon sèl kou non, Guy Wewe. Premye fason pou w renmen yon peyi, se lè w onèt anvè peyi a. Menm nan rèv m poko janm wè mwen menm ki pran yon goud leta. Menm nan rèv m poko janm panse sa. Men avan n pale de tout karakteristik sa yo ke w genyen, men non sèlman m te vle konnen kijan vil la ye, men ou menm mete w kanpe tou kòm endividi ki chwazi rete nan vil sa a pou travay, pou monte des entreprises, ou gen stasyon radyo, ou gen dòt antrepriz. Daniel Loriston, pou petèt moun ki pa konnen, kòm yon jèn gason k ap pale de onètete, èske li genyen de bagay ki te ka pèmèt li rantre anndan sistèm de kowonpi a? Wi, men kòman l reziste? Donk, m ta renmen ou mete tèt ou kanpe pou pèp la ka konprann kiyès ou ye. E paske gen anpil moun k ap tande Pòtoprens, sou Radyo Eklè, gen moun k ap gade sou rezo a tou k pa konnen vrèman de detay de ou. Daniel Loriston, se ki? Ebyen, Daniel Loriston se yon jèn ayisyen, e m fèt Senlwi di Nò, epi depi a laj de 9 an, m ap viv Pòdepè, m grandi la, m lekòl e lise Tertullien Guilbaud, m fè tout klas mwen. Epi apre sa, m rantre Pòtoprens, m etidye diplomasi e relasyon entènasyonal, m etidye syans politik. E m te lakay Valéry Numa anvan, m etidye journalisme et communication. Valéry Numa, c'est un bon ami. Epi apre sa, m fèk sot etidye dwa, m ap memore an dwa. E men depi lè m te nan dezyèm ane inivèsite, lè m t ap etidye alafwa syans politik e diplomasi, mwen te lanse m nan biznis. Donk, jodi a, m se yon antreprenè depi an 2009 nan biznis. E m viv esansyèlman de sa. Se vre m gen anpil pakou pwofesyonèl nan imanitè, m te travay pou anpil ONG entènasyonal e a de pòs de grand responsabilite. Donk, epi m retounen depi 2013 nan Pòdepè, m al kreye djòb, m al kreye biznis. M gen plizyè biznis nan vil la. Donk, avan sa, lè m te sou ban lekòl, m te ekri. M te ekri, m te deja ekri 3 liv. Ant twazyèm segondè a filo, m ekri 3 liv. 3 liv, wi, wi. Ya. Epi apre sa, m al Pòtoprens, epi retounen, m retounen. E m antre nan biznis. Jodi a, m viv de sa. E pi gwo pasyon m, se antreprenerya. Sa k fè yon nèg tankou w rete Pòdepè, reziste a tout turbilans ki gen? Monchè, m te gen yon rankont avèk de jèn nan Alyans Fransèz, sa gen an 2003. M te deja briye, m te nan radyo, gen anpil jèn ki te pran m kòm modèl, e gen youn nan yo, Wilmans Duverna, e ki di m, Daniel, ou se modèl nou, e n ap swiv ou, ou ban nou anpil espwa. Epi gen anpil jèn jodi a ki kontinye di m sa. malgre tout sa k ap fèt la nan peyi a, m deside reziste, gade si m ka chanje de twa bagay, e de fèt, m fè de twa ti revolisyon nan depatman Nòdwès la. E m ap gade mwen menm ki enspire yon ansanm de jèn, m di fò m kontinye goumen, ba yo enèji, epi kontinye fè transfòmasyon ke m ap fè a, paske kèlke pa, fòk nou fè l. Gen plizyè, si w ap gade Mahatma Gandhi, ou konn kijan misye fè yon revolisyon? Misye nan ann End, yon pakèt moun ki pa alfabetize, petèt prèske parèy a sa k ap pase jodi a nan peyi a. Epi misye deside, li di l ap pral transfòme peyi a. Ou konn sa misye fè? Misye pran dèzane, l ap mache kay moun pou l montre yo li. Misye fè alfabetizasyon an konsa. Epi vin rive ke End vin pran yon nivo paske gon kantite moun ki konn li, ki plizoumwen fonksyonèl, epi lè kanpe peyi a. Donk sa se, sa se, sa se, sa se. Men End kenbe menm nivo sa paske gen plis ke 400 milyon moun ki soti nan povrete an End. Ah, bien sûr. Ouais, ah, bien sûr. 400 millions, se pa, se énorme, hein. Ah, c'est énorme. Yon popilasyon de 1 milliard. Men wè, ce grand changement, li kòmanse pa yon moun, pa yon sitwayen ki sakrifye tèt li, ki fè don de soi, ki di, l ap al eseye transfòme sa. Moi, c'est ce qui me tient à Port-de-Paix, se sa k kenbe m à Port-de-Paix. Donk, m fè plizyè peyi, m te kapab ale, m renmen vwayaje anpil, m renmen vwayaje, m renmen bèl bagay. Se sa k fè anpil fwa m enève anpil an Ayiti. M renmen bèl bagay. Se sa k fè tout sa m fè, yo toujou bèl bagay. E sa, ou wè lè m rive la, nan studio a, m di, waw, Guy Wewe. Yeah. On dirait se nèg Port-de-Paix a menm ki gen grandè sa la. Non, sa se, sa, nou ka pran ti kredi sa. Nou ka pran ti kredi sa. Nou ka pran ti kredi sa. Yeah, donk, se pou m di w ke m santi m enspire pou m fè de twa bagay. Sèlman, m swete ke vi m, m enkyete pou vi m anpil an Ayiti. E m enkyete pou vi m anpil paske sitiyasyon ensekiritè nan peyi a, li degrade a yon vitès eksponansyèl. M enkyete anpil pou avni pitit mwen, avni m, avni fanmi mwen. M ap goumen, se vre, m ap gade, w ap gade Eric Jean Baptiste, sa misye ap fè. Se youn nan nèg ki nan, m ta kab di w, nan klas popilè, peyizàn ki rive gen nivo kòb sa an Ayiti. Youn nan ra nèg nwè an Ayiti ki rive gen nivo kòb sa. E ou ka wè siksè misye a kote l konstwi l. Se yon nèg ki ekstrèmman entelijan. Epi, ou wè sa k rive, sa vle di, lè sa rive, yo fè chòk sou mwen. Dèfwa m di, kèt, men èske finalman pwochen moun nan p ap mwen, èske, men lè w di tèt ou, men e tout moun sa yo ki wè nan ou limyè la, e tout moun sa w ap klere vi yo. Guy Wewe, se 70 jèn gason ak jèn fanm, wi, m bay travay Pòdepè. Waw. Ou imajine w ke m leve yon jou, 70. Konprann? M kreye 70 djòb. So, lè anplwaye sa yo, m gon lyen paran, m te kapab di w de patènite avèk yo. Se tankou se pitit mwen yo ye. Ya, bien sûr. Donk, tout sa, yo kenbe m di, kèt, èske m pa ka kontinye fè yon efò pou m transfòme sa? E se sa ki kenbe m. Donk, m rete kwè ke bagay yo ka chanje. Men youn nan bagay mwen ka mande w, kòman w fè lye enterè biznis ou avèk enterè vil la de manyè jeneral, pa rapò a dè zotorite ke m toujou tande w ap denonse yon seri de konpòteman, ou pa pè pou biznis ou pa an je, ou te ka di, eh, bon, m jere biznis mwen la paske m nan pozisyon m alèz pèsonèlman, epi ou di, men malgre tou, posibilite pou non sèlman pou pati, pou reponn a bezwen pèsonèl ou, men ou toujou ap eseye defann popilasyon an nan de diskou e sitou bagay ki pa fè yo plezi. Sitou m te wè gon bagay ou te fè pa rapò a konpayi telefòn an Ayiti ki t ap yon ti jan maltrete popilasyon an. Donk, kòman w balanse bagay sa yo? Enterè yo. Monchè, se yon trè bèl kesyon. Se yon trè, trè bèl kesyon, monchè. Sa fè m soufri anpil. Men, dèfwa m konn di tèt mwen, èske se yon pinisyon Bondye ban mwen pou m sakrifye tèt mwen o pwofi de tout yon popilasyon ki dèfwa pa menm konprann nan jis valè l. Men chak fwa m di kèt, men sa pa, se moun yo, yo dakò l konsa, et cetera. Menm si m vle fè silans Guy Wewe, se jis wè m wè m ap denonse l. Enjistis, pa egzanp, se pa bagay m janm tolere, menm si lè m pral defann li an, m pral, an di m pral denonse l, l ap retire dèzavantaj nan men m, men m sakrifye m kanmenm pou rès popilasyon, pou majorite a. Anfèt, m ap bay bon egzanp. Pa egzanp, m denonse otorite anpil, enkonpetans yo anndan vil la, e ni o nivo nasyonal, ni o nivo lokal. E mwen trè kritik pa rapò a, lè pou tande gen kòripsyon yon kote, ou mèt kwè ke moun sa yo se lènmi m. Yeah. Moun, depi, e mwen, m fè tout batay mwen sou koripsyon avèk enjistis. M pa dakò sa. Se sa ki, ou konn sa k pase, Guy Wewe. Lè on nèg, pa egzanp, ou soutire de privilèj anndan Leta, ou konn sa k pase? Ou gon timoun ke w retire lekòl, ou gon pwofesè k pa peye, ou gon medsen ki ap sove lavi k p ap ka touche, etsetera. Donk, lè w vòlè lajan Leta, se pa Leta veritableman vòlè, se yon krim ou fè, paske gon moun k ap pral mouri. Gon moun ki rive nan lopital Imakile, ou sonje m te denonse sa, ki mouri poutèt oksijèn ki pa genyen. Epi gon nèg k ap vòlè lajan Leta. Donk mwen, kijan m marye sa, li fè m soufri, mwen chwazi ke popilasyon an, se kliyantèl mwen an. M sakrifye m pou yo, e yo menm, fò m di moun Pòdepè yo trè apresye sèvis mwen yo, biznis mwen yo, yo sipòte yo. Men gen de gwo kontra m p ap janm ka jwenn. E se petèt youn nan bagay ki fè m poko miltimilyonè. Wi, paske. Milti? Wi, milti. Ki fè m poko miltimilyonè. Lè w di milti a, ou ka yonn. Se nou pa ka pale lajan nan peyi sa. Non, non, pa kapab, pa kapab. Si m te isi a, m ta ka pale. Kite Johnson Napoléon pale. Kite Johnson Napoléon, lòt nèg yo pale, men li difisil. Li difisil. Men kèk chif, yo ka tonbe, wi, si nou rive sou yo nan entèvyou a, men nou p ap fokis sou sa. Wi. Alò, sa m ta pral di w, pa egzanp, m sonje on lè, genyen on nèg ki nan anplwa, ki anplwaye Leta, ki nan seksyon procurement e kontabilite, ki mande m vin nan restoran, mande m on fich, ba l on fich pou 600 000 goud, e 50% pou restoran, 50% pou li, jis pou chèk la soti sou non restoran m nan, ke m te ba on restorasyon nan seminè. 650 000 goud. Yep. Là, nous sommes en 2016. On otorite oubyen on nèg k ap travay nan bwat Leta? Non, k ap travay nan bwat Leta. Ou konprann? Epi, men, ou konnen yo tout, les corrompus sont interconnectés. Epi, m di, misye, non, Daniel Lawson pa ka fè sa. Sa se kòripsyon. Pa kapab. Li di, ah, monchè, pa gen moun k ap konnen, men ki pa, m di, non, se pa kesyon pa gen moun k ap konnen, men èske w ap achte manje nan restoran m nan pou 600 000 goud? Vre. Èske w ap achte vre? Vre? Non. Se on fich pou m ba ou, pou chèk la soti, mwen m al chanje l, m ba w 300 000, m pran 300 000. Et tu sais, se sa k pi di a, se ke nan epòk sa, te gon frap m te pran Pòdepè ki fè ke m te dwe labank 68 000 goud, m pa t ka peye l. E labank ap ban m presyon. Se sa, m di w, m fèk kòmanse, petèt m gen 3, 4 an nan biznis, se sa. Epi m reziste, m di, misye, non, m pa ka fè sa. Misye ale, e misye konn sa l fè? L al tout nèg ki nan biwo Leta yo, ki se yo pou achte nan men dezantrepriz, sa vle di pou fè seminè, et cetera. Li dekonseye yo. Li di, mesye, wè nèg Daniel la, misye ap pran pòz moun serye l, nou p ap sèvi a misye non, men sa, men sa, men sa, men sa misye fè. Ok? Donk se wè m pa ka jwenn kontra. Lè m ap di nèg yo, men hey, a lepòk, m gen pi bèl restoran nan zòn nan, m gen pi bon sèvis tretè a, lepòk, la m ap pale de Da Restaurant, epi m pa ka jwenn kontra yo. Epi gen de nèg ki chita lakay yo, y ap jwenn kontra yo, kisa nèg yo fè? Rele matant yo vin fè manje a pou yo, al pote nan seminè la. Pandansetan, m gon patant m ap peye. Donk nèg yo, yo kreve m konsa. Sètadi, gon kantite kòb ke m pa ka fè, veritableman, men j'ai résisté à tout ça. Paske w pa vle antre nan kòripsyon. Ah, bien sûr. Li difisil lè on nèg deside viv an Ayiti tankou m. On nèg ki radikal, ki di li p ap fè anyen ke, m p ap fè anyen ke m pa ka fyè pou m di l ke wi, wi. Bondye tande m. M p ap fè anyen nan vi m ke m pa ka fyè, kòmsi m pran ti kòb la, m pa ka di m te pran l, non, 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 non. Oubyen m pase anba kout ba, non, non, sa yo, ba Daniel vole kite sa yo. E pèsòn moun anndan peyi a e sou latè, kèlkeswa nivo kòb li genyen, pa ka kòwonp mwen. E kòman popilasyon wè w pa rapò a tout sa, e moun yo, e moun yo se nèg ki nan Leta yo, nèg ki nan, nèg ki nan Leta, e gen de twa, men menm jan, de twa jèn tou ki egri de siksè w, ou konprann sa m vle di w? Pa egzanp, gen de nèg k ap bay Guy Wewe frap. Li pa gen anyen avè w fondamantalman. Ah non. Li pa gen anyen avè w. Gade, l ap gade Guy Wewe, l ap aprann de Guy Wewe. Li jis egri. Men, pandan m ap vin avèk Maxi Robens, ke m pwofite salye, ki nan sal la, ki mennen m la, m ap pale de sa. Gon tout on rekonstriksyon pou n fè de lòm ayisyen. M konnen gen moun nan peyi a yo kritike yo paske yo twò onèt, yo twò serye, men ou pa ka gen yon sosyete ki di, a, nèg sa pran pòz li twò serye, twò onèt, li pa fè tout nenpòt bagay. Non. Lè w nan sa, ou nan yon sitiyasyon ke n rele mal-être. Fò w refòme lèt ayisyen. Ban m ba w yon anekdòt pou m di w sa. Gen moun ki gen pwoblèm ak Guy Wewe. Li pa konn Guy Wewe. E li pa konn poukisa l gen pwoblèm ak Guy Wewe. C'est vrai. Je vais te raconter rapidement quelque chose. M ap pase yon zòn, m gen twa jèn gason k ap pale de Daniel Lawson. Nèg sa, m pa renmen l, nèg sa pran pòz li konnen, li pi entèlijan, nèg sa pran pòz, et cetera, et cetera, ah, bagay, se yon nèg m rayi konsa, et cetera. Men, m nan zòn nan, m ap pase. Epi m tande non m, m fè yon ralanti. Men, m di, si nèg yo te konnen, m fè yon klendèy pou m gade èske y ap gade m pandan m fè sa. Yo serye, yo pa sou mwen. Donk, yo pa rekonèt mwen. M avanse sou yo, m di, de kiyès n ap pale la? Yo di, ah, vye nèg Dal la. M di, men Dal, Dal se yon nèg ekstraòdinè, se yon jèn gason k ap kreye djòb nan zòn nan, misye pa fè anyen ki mal, sa k pase? Ah, nou pa vle wè nèg sa, misye se yon nèg. M rann mwen kont ke yo pa konnen m. Epi m di, wi, men kisa k pase? Epi m ap di yo, men kiyès ki Dal la? Men kiyès ki Dal la? Men kiyès ki Dal la? Men m ta renmen konn kisa nou ka fè l. Gen, n ap ba w verite. Nou pa konn misye, nou konn tande l nan radyo. Nou konn wè l sou Facebook. Men se entèl ki se sou katye a la, se li ki toujou jere nou, li gen yon pwoblèm avèk Dal, epi men sa l di nou, etsetera, etsetera. Donk, on nèg k ap fè de jèn kiltive èn pou Daniel Lorison ke yo menm yo pa konnen. Epi m rale lisans mwen, m di, mesye, li sa, se mwen ki Daniel Lorison. Nèg yo sezi. E m di nou, pa kite moun fè nou sa kòm jenn gason. Donk, gen nèg ki pa renmen m, ki rayi m, paske on lòt mande yo fè sa, paske on lòt moun gen enterè. Donk, se pa yon bagay ki fasil ditou. Se pa yon bagay ki fasil. Ok, alò, youn nan bagay m ta renmen nou pale, abòde sou Pòdepè, ke w sot poze kòm pwoblèm talè a, se pèmèt vil la dezenklave tèt li sur le plan commercial, paske dans un premier temps, avan, jiska fen 90, debi 2000, te gon 2005, menm jiska 2005, te gon trè bòn koneksyon ant Nassau, Miami e Port-de-Paix, e nou te vrèman trè endepandan, e pa depann ditou de Port-au-Prince. E a 2005, yo fèmen pò a avèk larive de mesye Se Préval, avèk Préval. Avèk Préval, wi, m kwè, se 2005. Wi, 2005, Préval. Wi, yo fèmen li. E vin fè ke nou rekonekte avèk Port-au-Prince. E transpò vin ap fèt, machandiz vin ap fèt. E jodi a, akoz de ensekirite, kamyon yo pa ka pote machandiz yo ankò menm jan. Nou menm tou k ap vann, paske gen anpil bannann ki sot nan depatman k ale Gonayiv, Pòtoprens, vin pa ka fèt menm jan ankò. E ou menm, ou panse gen posibilite pou Pòdepè rekonekte avèk ki lejitimite, ki otorite, ki jan l posib pou rekonekte Pòdepè a Miami oubyen a Nassau an tèm de komès? Li posib, li trè posib. On aktivite sa Guy Wewe, se gran paran m yo, lè Loriston, ki inisye l avèk yon pakèt lòt fanmi ankò ki vin rantre ladan l. Gran paran. M ap raple w ke aryè granpè m Samuel Lorison se premye navigatè. An palan de koneksyon, eskize m, ou konnen mwen menm, bon, anpil nèg ki pa konnen, youn nan premye biznis m fè se Pòdepè. E mwen gon biznis mwen monte Basen Ble, la, ki bloke. Materyèl yo rive, nou gon konpayi, nou gon gaz pwopàn n ap mete Basen, paske moun Basen Ble, kote m soti, se a chabon, bwa, nou te mete, nou mete yon konpayi, nou mete yon stasyon gaz pwopàn Basen Ble. Ou konnen depi anviwon 6 mwa, tank yo bloke Gwo Mòn. Yo pa ka rive, yo pa ka rive Basen Ble. Wè, donk sa vle di gen anpil difikilte. Yeah, anpil difikilte. Donk sa vle di, yon koneksyon ant le nòdwès e, pa egzanp, la Florid, menm si l fè jodi a apati de bato yo, les îles Bahamas e Inagua, m panse li nesesè. E li nesesè pou nou entansifye komès avèk la Florid tou. Lè w nan depatman Nòdwès la, se 2 jou edmi yon bato pran pou l rive Miami, an Florid. Ok? Li pran prèske menm nan, pou l rive, demi jounen pou l rive Inagua, e nan yon jou edmi l rive Bahamas. Kisa k te konn fèt dans les années 1900, 1800, 1900? Gran paran m yo, sa yo te konn fè, se pran bannann, pran yanm, nan men tout kiltivatè, plantè nan zòn nan, al vann yo. Ou wè nan epòk sa a, al vann yo Bahamas, e y ap retounen avèk de lòt pwodui ki soti Bahamas vini. Ou konnen nan epòk sa, Pòdepè te vin tounen kapital, pi gwo sant datraksyon ekonomik nan peyi a. Moun ap sot Okap, Okay, Gonayiv pou vin Pòdepè, pou vin pran bagay, machandiz ki soti Bahamas. Lè yo prale, y ale avèk yanm, bannann, patat, tout bagay, manyòk. Lè y ap retounen, yo sot ak lòt machandiz ke nou menm nou bezwen jodi a. Te gon echanj. Epi la deviz te vini. Se sa k fè nan epòk sa, on dola ameriken, lè w te vin avè l, li pa t gen tout valè ke l gen jodi a. Non, non, se pratikman dola, dola. Granpapa m ap di m ke yo konn vini sot Nassau, bagay yo vann yo peye yo an ameriken. Lè yo vini nan kontribisyon, y ap peye ekspedisyon, yo di yo kote yo pral ak kòb sa. Yo pa vle pran l nan men yo. Y al achte, yo pa vle pran l nan men yo. Ou wè li? Donk, e mentnan, te gen yon enpak konsiderab, sosyo-ekonomik konsiderab sou tout rès peyi a avèk aktivite sa yo. M pral di w, m pral eksplike moun yo, pa egzanp, sivilizasyon an Ayiti, li rantre apati di depatman di Nòdwès. Premye motosiklèt ki kouri sou tè Dayiti, se nan Sen Lwi di Nò l fèt, avèk echanj sa yo. Donk sa vle di, te gon bagay friktifè. Premye radyo kasèt ki jwe an Ayiti, mon frè, se Sen Lwi di Nò l jwe. Granpapa m ki antrave l. Aryè granpapa m, granpapa papa m. Donk Samuel Loriston. Donk sa vle di kisa? Te genyen yon bon koneksyon ant les Bahamas, les îles Bahamas et la Floride à l'époque, ki fè ke te genyen, nou pa t depann veritableman de Port-au-Prince, te gen des échanges. Men mentnan, kisa k vin pase? Gen de nèg ki nan biznis, y ap enpòte diri, y ap enpòte yon ansanm de pwodui, epi yo di tèt yo ke yo, Nòdwès la se yon mache ki enpòtan pou yo, fò yo gade kout ke kout pou yo koupe relasyon sa, paske yo gen Leta nan men yo. Lè gwoup ekonomik nan tout mond lan, yo toujou gen Leta nan men yo. Donk, fò Leta gen estrikti li fèb, tankou Etazini, nèg ki gen kòb isi a, li gen Leta nan men l. Men, gon jan l pa ka fè l paske jistis sosyal ap rive tout moun. Tout moun isi a ka woule yon machin, tout moun isi a ka jwenn travay, depi w vle travay. Ou wè sa m vle di w? Donk, se sa nou pa fè ann Ayiti. E kisa nèg yo deside? Yo deside di, fò yo met tout peyi a nan men yo pou ke pa gen yon part de marché ki echape a kontwòl yo. Epi yo deside, bon, y ap kraze dwàn Pòdepè. Y ap al koupe sa, pò fèmen, epi yo pa janm voye je gade Pòdepè, paske Pòdepè pa t ap konsome bagay ki te Pòtoprens. Sa vle di, yon nèg ki Pòdepè, ki wè yo leve Pòdepè, ou sonje bwat lèt Kanasyon. N ap bwè l anvan nèg ki Pòtoprens la. Wi, se te Heineken. Heineken, nou konnen l anvan, se nou k ap bay lòt nèg li. Alò, nou ta toujou, bon, jodi a kòm si Heineken se Ayiti, se yo k achte Prestige an Ayiti, nou menm jodi a tou, fò n di tèt nou tout, nou dakò, nou ta prefere gon bagay lokal ki fèt. Men fò l posib. Wi, fò l posib. Fò l posib. Nou ta prefere pwodiksyon an fèt lokal, nou jwenn, n al pran l nan izin nan, men fò l posib. Fò l posib. Oubyen yo vin mete l pòdpè tou. Fò n ale vè sa. Fò n ale vè sa. Si w ap gade transfòmasyon ke m ap fè nan pwojè m yo, m ale vè sa. Men, antretan, Leta poko kreye kondisyon sa yo pou ke nou rive vè la, e an menm tan, ou gen bezwen pou jwenn machandiz, pou jwenn manje, etsetera. Donk, kisa k pase? Nèg ki Pòtoprens lan, piske l gon mache de monopòl nan men l, li moute pri l jan l vle. Pa gen konkirans. Piske li menm, li deja pran Leta an otaj, li kreye mache de monopòl la, ebyen tout avantaj la vin sou li. Nan kriz ki sot pase la, Sa pou bokou nan enpak devalorizasyon goud la, paske lè nèg la konnen se li menm ki monopòl, oubyen ti gwoup la konstitye oligopòl la, lè l al achte, yo di l dola, se pa gen anpil non, se sa n gen, se tan goud pou ta bay. Li di pa gen pwoblèm. Paske l oblije pran l, paske lè l tounen, li mete kantite goud li te bay la pou l t achte dola a, li mete l sou pri machandiz l achte pou l vann sou mache lokal la. E se la goud la pèdi valè, epi dola a tou ap pran. Absoliman. E pa egzanp, Guy Wewe, mwen viktim an 2016. M ap montre w kijan nèg Pòtoprens lan sovaj, wi, lè m di w nèg ki gen kòb Pòtoprens lan ka fè biznis, li vle se li tout mache a pou li. M vin isi a, m achte 2 konntenè Gatorade ak Mystic. M te kòmanse vann sa Pòdepè. Epi, kòm m wè m ap fè benefis e m wè kliyantèl la ap ogmante, epi m di m ap fè yon gwo kou. M pran 2 konntenè Gatorade ak Mystic, epi m voye yo nan dwàn Pòtoprens. Lè yo rive, yo bloke yo, nèg Pòtoprens bloke yo. Yo di, kòman moun sa fè ap rantre Gatorade ak Mystic nan peyi a, si yo pa konn se nou k pou rantre bagay sa? E kisa yo fè? Sa, ou wè moun konn ap di sa, ap di viktim, di ou kwè sa posib, bon, mwen m viktim de li. Sa nèg yo fè, Guy Wewe? Konntenè a te dwe dedwane pou 3000 dola. Yo mande m 24 000 dola pou yo dedwane yo. Ò, 24 000 dola, piske 2 tran konntenè a avèk tout transpò te koute 33 000 dola ameriken, lè w met 24 000 dola sou li, se prèske double, double. Enben, gade, on Gatorade nan men revandè, nèg k ap glase la vann li 100 goud, anndan konntenè m nan, li gentan koute m 250 goud. Sa vle di, pou m vann, pou m fè kòb, fò m ta vann li omwen 251 goud. Konbyen l ap vann nan kay revandè? 100 goud. Èske w konprann sa? Kounye a, ou pa ka pran l. Si w al bay 24 000 dola sa nan dwàn, ou debloke, ou pèdi yon lòt 24 000 dola ankò. Ou oblije kite l pou yo. Ou kite l? Ah. Guy Wewe. Guy Wewe. Mwen fè pawòl sa rive nan zòrèy Jovenel Moïse, ke m te gen de trè bon rapò avè l lè l te Pòdepè, pa lè l te vin prezidan. Men lè w rive ou di Jovenel, prezidan Jovenel, Daniel Louisson gen 2 konntenè la, i wè kiyès. E Jovenel konnen kiyès mwen. I konnen m se yon pitit yon bòs tayè. E di, lè Jovenel tande se mwen ki rantre ak 2 konntenè Gatorade, m panse ke sa touche l, ke l konnen m ap pèdi yo. E l konnen nan men ki gang dwàn nan ye. Men l pa ka fè anyen. M pa vle di Jovenel te mechan. Pou mwen, l pa t ka fè anyen. M fè tout sa w konnen, tout moun ka tcheke anndan peyi a pou m di yo, ban m sa yo, pa kite m pèdi kòb la paske m p ap fè sa ankò. M mande padon ke m te fè frekan, m antre ak bagay nan dwàn Pòtoprens. Men jis, m pèdi yo. Jovenel, li pa ka fè anyen. Yo just pran yo. Sa vle di, nèg, ou konn sa sa fè? M ap di w sa sa fè. Lè yo fè sa, ou konn sa sa fè? Sou 2 konntenè a, sou chak konntenè, ke m ta pral vann li pou moun nan fè, pou moun k ap al reglase l la, al vann li a 100 goud lè l glase l. Lè m te vann li a pri an gwo m t ap vann li a, m t ap fè 1 milyon goud benefis sou chak konntenè. Donk, Nèg la imajine, si nèg sa nan Pòdepè a ap rantre de kontenè, m konnen l pral fè 2 milyon goud. E 2 milyon goud la, se paske m ap bese pri m nan, wi, pou m ay konpetitif, wi. M te ka fè plis, wi, si m ap kenbe pri Pòtoprens la. M ta pral vann li pi ba ke Pòtoprens. Nèg la di, ok, si nou kite misye fè sa, eben, nan 10 an, misye ap fè 100 milyon goud sou kontenè. Misye ap fè 100 milyon goud. Eben, yo poko kòman yon nèg pwovens la pa fè tout pwofi sa, kite l pou nou Pòtoprens. Donk, lè yon nèg tankou m, kòm jenn gason, gen raj pou peyi sa kraze, pou sistèm nan kraze. Lè m gon raj, m di m p ap rantre nan kòripsyon. Fò lè yon nèg ap vin devan m, fò dwat. Se tou sa. M pa kwè mwen menm sa m ap viktim jodi a, m pral kite jenerasyon k ap vin aprè m nan pral viktim li. Li pa posib. E kout ke kout, fò peyi a chanje, Guy Wewe. Se sa menm. Fò chanje. Antouka, anpil difikilte. Antouka, Daniel Loriston, mwen byen kontan kanmenm konnen w ap kenbe. E mwen menm, bon, mwen menm se timoun yo. M jere, mwen menm, pa gen pwoblèm, m te ka rete anba. Mwen menm, se paske, bon, pa tout nèg konnen ni, e si se te pou pati Pòdepè n soti, nou pa t ap menm antre Pòtoprens. Nou t ap gentan pati. Lontan, lontan, lontan. Wout la pi pre nou. Wout la pi pre nou, e men gon reyalite ki vin rive devan w, e bagay yo yon ti jan difisil. Paske youn nan bagay nou pè, se ke vrèman retounen kote w te ye nan lavi w, li yon ti jan difisil, e lè w gen timoun ou wè ki pa ka pran responsablite yo, ou oblije ap fè yon seri de bagay pou pitit. Men m panse si m la, tout moun konnen e rezon ki fè m la. M la paske de manyè envolontè, paske m pa t ap travay pou m la. Si m t ap travay pou m la depi premye vwayaj, de twa vwayaj, m t ap gentan ranje chita m, e lè sa m t ap gentan gen tout sa m bezwen isi a la. Men, non, men avèk fò m ba w yon bemòl pou avan w di sa w pral di a. Men Guy Wewe, m panse w fè le chwa le pli entelijan, wi, nan domèn ke w ye a. Wi, domèn nan, wi. Paske ban m di w yon bagay. Paske m toujou sou Ayiti, hein. Wi, ou toujou sou Ayiti. M pa pèdi, hein. Ah, bien sûr. Moi, je parle d'Haïti, hein. Ah, bien sûr. Men ban m di w yon bagay. E, pa egzanp, mwen menm, m gen de seyans d'éducation m fè sou Facebook, fè de ti videyo, de ti kapsil, etsetera. Men entènèt konn fè ke m ap fè l, m pa ka download li pandan 3 jou. Epi m ou panse ou t ap gen tout siksè sa si w te rete? Wi, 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 se sa. Non, se youn nan rezon tou ki fè nou mete l, paske lenpòtan se ke w ap wè, gen anpil bagay ki senbolik nan sa n ap fè la, moun yo pa konprann. Paske slogan Guy Wewe Radio a, se le son et l'image du culturel haïtien. E pou m pa gen moun ki ka di yo tande mizik etranje jwe la. Donk, on fait la promotion les artistes, yo vini. Donk, erezman, Etazini ban nou posibilite pou nou devlope le communautarisme, vin fè ke on bout nan peyi a, nou kenbe, n ap reziste, men kèlke pa, n ap bezwen de nèg tankou m, n ap bezwen tout lòt antreprenè, moun k ap viv Ozetazini pou kanmenm rekonstwi peyi a. Mwen, m te vle di w kenbe la. Non, asire w, lè moun ki wè peyi menm jan avè m, lè de jèn, pa egzanp, ki pa pral rantre nan kòripsyon, ki konprann lè w nèg gen yon fonksyon, e se yon sèvitè ou ye, menm jan Guy Wewe la, se yon sèvitè ou ye. Èske w konnen Guy Wewe radyo a, li pa pou ou Guy Wewe, li pou tout la kominote. Ah, bien sûr. Gade konbyen moun k ap gade la. Yo pran tan pou yo konsome sa w ap bay la. Donk li pa pou ou sèl, ou se yon sèvitè. Lè w nèg nan yon pòs politik, ou majistra, ou depite, oubyen ou azèk, ou kazèk, oubyen ou se direktè depatmantal, ou se direktè finans, ou pa yon chèf. Ou se yon sèvitè. E lè w mete tèt ou nan sèvitè, ou konnen w vin sèvi. Fò nou gen yon leta sèvitè kote ke Guy Wewe, gen tèlman pral gen de bagay serye k pral fèt nan peyi a, ou pral gen yon leta ki vrèman ap gouvène, yon trè bòn gouvènans anndan peyi a, ki fè ke ap gen entènèt nan peyi a. Entènèt p ap liks li ye jodi a. Non. Telekominikasyon, paske ou pa, kòman yon peyi ka devlope jodi a san entènèt? Non. Ah, sa se sûr. Imajine w Guy Wewe chak jou ap rive nan yon bank epi yo di w sinyal tonbe. M poko janm wè sa isi a. Ou pa konprann? M poko janm al depoze yon chèk labank non menn. Nenpòt chèk ou ban mwen la, m pran telefòn mwen, m depoze. Ou fè foto l, ya, ou fè foto l, voye l ale. M depoze l rapid. Donk, nou bezwen mete, men lè peyi a nan nivo sa, Guy Wewe ka, w ap retounen, w ap vini. Non, m ap, w ap jwenn entènèt. Pa fè sa, pa fè sa. Donk, mwen, m panse ke fò, m panse fò nou gen koneksyon an rete, e m panse li enpòtan pou nou toujou pale de Port-de-Paix, e m ap felisite w ankò pou kouraj ou, paske mwen menm, m nan plas ou, domèn pa m nan pa t, non sèlman li t ap difisil pou m fonksyone, men youn nan bagay moun pa konnen se ke m ap di l, m isi m deranje a mò, man, ke peyi a nan eta l ye a. Ou wè, si peyi a pa t nan eta l ye, gen moun ki ka di, ah, misye pati. Gon grenn bagay m santi m genyen kòm avantaj sou kèlkeswa moun k Ayiti. M petèt ka manje mye, m petèt ka gen sekirite lè m ap desann la, m pa pè. Gon pè m pa pè. Men sa deranje m. E m vin konprann ke se pa pati k ap fè m byen vre. Se pa en tournant dos aux choses qu'on leur fait face. Se pa lè w bay Ayiti do ou fè pwoblèm Ayiti a fas. M panse ke anpil moun k ap mande pou nou pati, Gen nèg k ap di, ah non, tèl kote pa bon, ann pati ba, guys, w ap pati, ou pral tonbe nan pwoblèm pi rèd. E li difisil, e li pi difisil lè w gen posibilite pou bay tèt ou tout sa w kapab epi w pa ka egzèse l nan reyalite. Yeah. Wow. Oubyen, li pi difisil. Yeah. Pito konnen w pa genyen l, w ap chèche l, olye konnen w genyen l, ou pa ka jwi l. Paske lè w rive, w atenn objektif ou, bon, ok, m ka manje, m ta renmen chita avèk Daniel nan bèl restoran, epi nou rive Pòtoprens, nou rive Pòdepè, tout restoran fèmen. Yeah. Waw, nou nyè. Nou ta renmen al bò plaj la, lè nou rive, bon, hey, kondisyon yo pa reyini. Nou ta renmen gade yon match foutbòl, nou gen televizyon an, pa gen kò. Donk se pou m di n ke jodi a pito nou batay pou peyi nou bon. Yeah. Paske m vin pa konprann ke pati kite peyi w, li ka rezoud yon pwoblèm tanporèman, Yeah. li ka ba w yon elan ekonomik, Yes. men kote w ap pi alèz la, se lakay. Yeah, correct. Donk, mwen menm, sa, fò yon nèg pati pou jwenn li. Mizè, grangou, pwoblèm ensekirite ka fè yon nèg konprann se Ayiti pou kite. Men kite Ayiti, vin isi a, w ap rezoud pwoblèm sa yo otomatikman. Petèt, men w gen yon lòt pwoblèm, paske sistèm isi a gen egzijans pa l li fè w. Yes. Donk mwen menm, m pa byen, brother. Wow. M pa byen, man. Wow. Bon, ou pa, ok, ban m ba w yon egzanp. Jodi a m ka bwè yon byè a papa m. Papa m ta byen kontan. Yeah. Sa misye, m chita m ap bwè yon byè aprè show a. Wi. Kote misye? Pandan m ka achte byè a, m pa ka bò misye. Yes. Wow. C'est profond, wi, wi, wi. Pwofon sa w ap di la. Men sa deranje m. Yeah. An nèg la fè tout sa, se nan televizyon l ap gade menm jan ak tout moun, pandan se tan l gon pwoksimite, li konn, paske papa m ka gade m epi l di, yo, m fyè de misye, nèg la dòmi byen, paske sot gade m, men si n te bwè yon byè, nou te manje yon manje ansanm, nou te chita ansanm, misye t ap pi kontan. Yes. M pa t ka fè l, li t ap batay pou m te ka fè l, kounye a kòm m ka fè l la, m fui. Yeah. E se pa volontèman w fè l. Se pa volontèman w fè l. Se sa k pi di. Donk, on nèg pral konprann sa, on nèg pral panse paske on nèg pati ou byen. Wow. Wow. Se yon mesaj fò ou voye pou jèn. Non. Jèn yo an Ayiti. E m kwè ke y ap koute nou la anpil. E m kwè entèvyou sa pral pataje anpil, Guy Wewe. M panse sa. M panse sa. Mwen menm avè w, m kwè nou di an de tèm klè la, nou di jenès peyi a. Wè, m di jenès peyi a. Tout bagay yo repoze sou do yo. E ou konnen, jenès la se yon fòs trankil li ye. E se menm jan on bèf ki gon kòd nan kou l, lefèt ke l gen pratik depi kòd la nan kou l, li alyene, li pa ka fè diferans lè se yon timoun 3 zan gen kòd la avèk lè se yon adilt ki ka kontrenn li gen l. Nenpòt timoun 3 zan ka mennen yon bèf. Paske bèf la, li inyore fòs ke l genyen, si l nèk fè yon ti rezistans a timoun sa, li ka pote l. Lajenès nan peyi Dayiti se konsa. Se yon bèf, epi ki gen yon leta timoun nan men l ki pa konnen ke l ka jete leta a. M di jèn yo sa. Si genyen 500 000 jèn anndan peyi a tankou m ki gen fòs ak enèji, ki gen tout èn sa kont leta ayisyen pou nou chavire l, peyi a chavire deja. Men pa, Ah, on leta kowonpi kanmenm. On aura toujours besoin de l'État. Ah, bien sûr. Wi, leta kowonpi a. Donk fò nou ranplase l pa yon lòt leta, yon leta, m rele yon leta sèvitè, yon leta ki moral, paske leta sa imoral. Yon leta, pa egzanp, ou gen tout moun sa ou pa ka bay manje, tout moun sa ou pa ka bay travay, epi nèg ap woule machin 8 silenn, 12 silenn. Monchè, pi gwo bagay ou fè a, se ke ou kite kazye w vyèj pou nenpòt lè peyi a bezwen moun serye pou yo pran w. E m panse se yon batay ke m mennen tou. Paske ou gen ase notoryete e bagay pou nèg yo ta kowonpi w. E sitou ou gen radyo, ou gen biznis, gade ou jwenn opòtinite yo. Bagay sa yo m jwenn yo tou. M refize yo. E jodi a m ka di avèk konsyans trankil, gon ekip nèg la, m wè yo kòmanse ap met pat ga, men nan kòlèt yo, sa pa di m anyen. Sa pa di m anyen. Pase si y al retrase nimewo telefòn yo, yo p ap jwenn, gen bagay yo p ap jwenn. Ou konprann, gen de lyen yo p ap jwenn. E m te toujou bay tout nèg defi, al fouye nan achiv tiwa biwo nou, direktè nou, si nou wè non m. Kèlkeswa rezon, ni pou vin mande n sponsò ki petèt ta lojik. Ou p ap jwenn bagay konsa. Paske m te fè yon rezèv pou m pa t janm al mande yon seri de nèg. Paske gen nèg ki bon sponsò an Ayiti, Daniel, man. Nèg la ba w sponsò a, ou fè yon kòmantè sou yon nèg ki zanmi, nèg biznis lan, l koupe l. E nèg la ba w sponsò a pou 3 mwa. Ah, ou kontan, m gen tèl sponsò, w ap voye monte. Apre 3 mwa, yo boule de kawotchou, l di w, ah, bon, jan bagay la ye la, m p ap ka kontinye. Mwen menm, bagay sa yo, m pa t janm konstwi vi m sou yo. Mwen menm konstwi lavi m sou bagay ki dirab. M renmen sa. Pou lè m, pou m pa, e sa fè m pa ka rantre nan koripsyon tou. Paske depi w rantre nan koripsyon, ou pral oblije estriktire koripsyon an. Ah, bien sûr. Se yon kou w ap fè. Correct. Ou pral pè pou yo pa kenbe w. Mwen, m pa kapab. M bezwen kenbe yon estrikti. Paske m konnen lè m gen dola m nan dola m. Yes. Èske w konprann? Donk, monchè, sa e pi grann fòs la genyen. Ah, bien sûr. Lè w nèg ka pale ak kèlkeswa moun, ou gade tout moun nan je, e m di jenès la sa. Jodi a, m rakonte vi m anpil pou m di jèn yo ke bagay yo pa t toujou fasil pou mwen. M reziste, m goumen, nou fè anpil efò. E mwen di jèn nan, itilize kapasite kreyatris nou. Sèvo nou pa gen limit. Pa gen limit. Tout sa w wè k ap fèt nan mond lan. Gade tout sa n ap fè la, la kote nou ye la. Gade tout mond la ap gade. Misil, avyon, wobo, tout sa w wè k fèt. Sèlman 5% nan kapasite sèvo moun ki itilize. Itilize. Gen 95% nan kapasite sèvo moun ki rete imobilize e ki pa itilize. Donk sa vle di kisa? Si nou wè eta peyi Dayiti jodi a, se ke jenès ayisyèn nan p ap itilize l menm a 1%. Nou ka transfòme Ayiti. So, an nou fè rezistans. Pa kouri al nan kòripsyon, pa al fè konpwomi. M wè anpil jèn kòmanse ap foure tèt yo anba nèg ki te la yo, e ki mennen peyi a kote l ye la jodi a. Moun sa yo, nou pa t dwe, yo pa t dwe ka gade nou nan je. Paske fòk yo rann, non, fòk yo rann nou kont. Paske kòman on nèg fè, pa egzanp, mwen menm, m sot fè, m fè 3 mwa la, m pa ka rantre Pòtoprens. 3 mwa. Kòman on nèg fè ap dirije peyi a, m fè 3 mwa m pa ka nan kapital peyi a. E se pa paske m pa gen mwayen pou m ale, paske jisteman de gang bloke l. Fò nou rann peyi a kont. Kòman fè gon kantite kòb ki k ap rive anndan peyi a, Petro Caribe, on pakèt nèg yo, nou pran l. Nèg sa yo, fò nou rann nou kont, se sa k fè m di jenès la, fòk nou goumen pou ke nou chanje klas politik sa a. Li pa itil nou anyen, okontrè, l ap foure peyi a nan tou. On dirè y ap dekouraje nou pou fè nou wè peyi sa se on lanfè, jete kò nou Chili, jete kò nou Brezil, fè nou tounen bèt mawon. Non, se kanpe pou nou kanpe goumen anndan peyi a. E youn nan fason mwen m kanpe goumen ak nèg yo, m pa bezwen favè nan men pèsòn moun, m pa fè kòripsyon avèk pèsòn nèg, gade tout nèg nan je, lè sa pa bon m di w l pa bon, e se fòs mwen sa. E m di jenès la ann gade, pa kouri al fè tenten avèk nèg pou w ap parèt kòwonpi epi zèl ou koupe. Wè, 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 wè. Fò nou wè ti peyi a kote l ye la. Voilà, e mèsi bokou Daniel. M panse nou fè yon bon ti pale de peyi a. Wi, e mwen menm mwen kontan konnen ke w ap bouje nan sans sa a. M ap di w kenbe la, pa lage. Epi nou menm n ap kenbe pozisyon nou. E m konnen chanjman ap vini. E n ap prè pou n patisipe ladan l. Absoliman. Mèsi Daniel Loriston, se te yon plezi, man. Mèsi, mèsi Guy Wewe, m kontan pou m te la, se yon plezi pou mwen. M kontinye di w sa Guy Wewe, kenbe la brother. Mèsi. Ou menm tou, kenbe la brother. Ou sou bòn wout la brother. Kenbe la. Pa dekouraje. Ou wè tak yo brother? Chak fwa ou wè tak yo. Ale, èske ou janm wè, kòman ou fè sa nan foutbòl? M pa bon nan foutbòl non. Wi. Tak yo toujou fèt an jeneral pa dèyè. Pa dèyè. Yeah. Wè. Nèg k ap ba w tak la l dèyè w. Dèyè, dèyè l ye. Yeah, dèyè l ye. Ou tande? Dèyè w ye. Yeah, dèyè.